Mwen salye tout moun jodi a. Non pa m se Muriel Champloy Benjamin. Mwen se pastè. Jodi a, nou vin pale ou sou tèm sa a ki se timoun nan plan Bondye. E anba gwo tèm sa a, nou tire sijè sa pou ou ki se enpòtans timoun nan fanmi an ak nan sosyete. Nou vle fè w konnen jodi a ke timoun se kado Bondye bay e se eritaj ki sòti nan Bondye, selon Sòm 127, vèsè 3. E nou vle di w ke Jezi li menm, li bay timoun yo yon plas spesyal nan sosyete a. Li di ke pa repouse timoun yo, kite yo vin jwenn mwen, paske wayòm mwen an, li pou moun ki sanble ak timoun yo. Donk jodi a mwen vle di w ke Jezi li menm, li bay timoun yo yon plas spesyal, sa vle di timoun yo enpòtan. Donk e ou menm fanmi, e ou menm sosyete, ou gen pou envesti nan timoun yo, paske yo se avni, se yo menm ki va jere nasyon an demen. Donk mwen vle di ou kòman ou kapab envesti nan yon timoun ki se yon avni meyè demen. Se premyèman nan ledikasyon. Fanmi an dwe edike timoun nan. E sosyete a li menm, li gen touch pa l tou ke l dwe mete nan timoun nan, se ede timoun nan devlope, afen ke demen li kapab gen yon pi bòn panse, li kapab genyen yon pi bon plan pou nasyon an demen. Donk mwen vle di nou ke menm jan Mandela te di li, si ou vle gen yon nasyon ki meyè, ou bezwen envesti nan timoun, kar timoun se richès. E menm jan ilistrasyon an di, timoun nan se tankou yon jaden. Yon jaden, timoun nan se ti plant lan, e tè a, li se fanmi an. Sosyete a, se dlo ak solèy la. Si tè a pa bon, donk timoun nan p ap byen nouri. Si pa gen solèy, pa gen dlo, enben plant sa l ap fennen e l ap mouri. Enben sa se timoun nou yo jodi a ki pral granmoun demen, ki se espwa nasyon an, ki se espwa peyi a. Donk mwen vle di nou jodi a, li enpòtan pou nou bay timoun yo plas yo nan fason n ap tande yo, menm jan pawòl la di, Papa, pa neglije frèt ou, men fòk ou pa irite timoun yo tou pou yo pa dekouraje. Yon paran ki se frèt sèlman oubyen ki pa pran tan pou l tande timoun nan, l ap fè timoun nan dekouraje e timoun nan p ap anvi di w anyen. Timoun nan bezwen atansyon. Timoun nan bezwen lanmou. Se sa yo ki pou ede l grandi. Timoun se fyète kominote. Timoun se kouwòn ki sou tèt granmoun aje yo. Menm jan avèk apôtre Emmanuel Benjamin nan liv li a ki rele konsa, La famille selon la vision de l'Eternel Dieu, li montre paran yo kòman pou yo elve timoun yo nan disiplin, kòman pou yo elve timoun nan nan pwojè ke y ap fè pou yo. Ou pa la pou fè pwojè sèlman pou byen materyèl. Ou pa la pou fè pwojè sèlman pou konnen kisa timoun nan ap manje. Men w dwe fè pwojè pou konnen kisa timoun nan ap devni demen. Et ceci sur tous les points. Sur le plan social, sur le plan culturel, et surtout sur le plan spirituel. Paske timoun nan bezwen konnen li pa dwe depann de manman l ak papa l sèlman, men l gon Bondye nan syèl la ke l dwe depann de li. Donk ou dwe montre timoun nan chemen lafwa. Donk liv sa a, li enpòtan pou chak grenn Ayisyen, pou kretyen an patikilye, ta genyen li pou w ta konnen kòman pou w leve pitit ou nan mitan sosyete a, anndan fanmi an e nan wayòm Bondye. Que Dieu vous bénisse.